Fò m al lakay mwen. Kote w pral la menm? M pa Ayiti m prale. A misye pou moun fou. Oh! Nèg yo pran m yo retire m nan peyi. M pa, yo choute m kò nan peyi. Fò m al Ayiti m mande nèg yo èske m pa ayisyen mwen menm. Monchè, e sou sa n te fèk ap pale la wi. Enben mesye, sa n ap fè? Mwen m ale wi. Fò ta tann nou. Nou degaje nou men m ale. Fò m al mande sa. N ap tou pwofite okazyon an mesye. Wi, wi, wi. Al dèyè, ale. Mwen menm. Mesye, mesye prese wi. N ap vin, n ap vin, n ap vin, n ap vin. Ale pou kò w. Mesye m pa ka fè anpil tan deyò non. Ale lakay mwen, pou m al wè fanmi mwen yo. M ap prale lakay mwen, pou m al koze ak zansèt mwen yo. Dèyè lorizon m ap pase. Kot lòt nèg yo? Nèg yo ap vini, nèg yo ap vini. Kilè nèg yo pè al an Ayiti? Nèg yo ap vini, monchè. Mwen, m ap prale kite yo. Non, non, pa fè sa. Tout nèg ta renmen. Pou m al koze nan tè bò Arada. M pral poze kesyon pou m jwenn solisyon. M pral chèche rezon pou sa. E pou n al mande si n pa Ayisyen tou. Ah, monchè. Ok, men nèg yo, men nèg yo, men nèg yo. Ayiti tèt dwat. Èske nou pa Ayisyen tou? Oh, alèz. Ayiti tèt dwat, m al konn si nou pa Ayisyen. M ap prale lakay mwen.